Bonjou, bonswa, se yon plezi pou nou ansanm jodi a pou nou fè yon emisyon ki pral make listwa. Jodi a nou pral pale de lagè ki genyen antre Iran e Lèzetazini. Nou pral di w kiyès ki genyen lagè a pou konnye a e kiyès ki pral genyen lagè a pou konnye la. Nan kòmansman ane a, ou menm ki te abitye gade videyo m yo, mwen te di ke ane 2026 la se yon ane de repozisyonman. Mwen te di nou ke Bondye mete nan lespri mwen ke gen anpil lidè dan lemond ki ap pèdi pouvwa yo paske dat yo rive. Mwen te di nou tou, Ayiti ap rive nan 40 lane pou ke kapab gen yon tranzisyon pou yon lòt lidèchip pran peyi a. Kòm ou ka reyalize, gen yon konfizyon nan lidèchip peyi a konnye la, lidèchip 40 lane a. Donk, rezon k fè ou wè poko gen moun ki ranplase moun sa yo ki la a, pou gen yon nouvo lidèchip nan jenerasyon pa nou an, se paske moun ki pou ranplase yo poko prè. Moun ki pou ranplase moun yo poko prè. Donk, se sa k fè tranzisyon an poko, chanjman an poko fèt pou nou antre nan yon nouvo lidèchip. Donk, yn fwa ke moun ki pral ranplase moun sa yo prè, m ba w garanti, woulib la ap fini. Kounye a e sou woulib yo ye. Kòm ou wè kounye la pa gen premye minis nan peyi a, pa gen anyen ki legal nan peyi a. Donk sa vle di se yon gwoup moun ki ap tann yon lòt gwoup moun ranplase yo, men malerezman gwoup moun ki pou ranplase yo a poko prè. Yo poko prè. David te prè pou l te ranplase Sayil, men kounye la poko gen moun ki prè pou ranplase moun sa yo ki la. Mwen prevwa, mwen prevwa, m pa Bondye, m pa ka ba w garanti a 100 pou 100 sa k pral pase dan lemond, eksepte si Bondye ta di m yon bagay klè. Mwen santi nan lespri mwen ke Kiba gen pou l repozisyone trè byento. Bagay yo p ap menm jan yo ye a nan peyi Kiba, nan repozisyonman k pral fèt la. Ok, donk make sa. Frè m ak sè m yo, si w ap swiv medya ki, bon, m te ka di medya oksidantal yo, yo fè ou kwè ke lagè Iran ak Izrayèl la, se yon kesyon de jou pou Iran tonbe. Moun ki li Bib la konnen ke Iran se Lapès nan tan biblik, se pa yon nasyon ke w ka lage atè konsa. Yo vle fè konprann ke tout bagay anba kontwòl Prezidan Trump, lòt peyi yo, anpil moun nan medya di tout bagay anba kontwòl. Men kesyon pou n poze, kesyon pou m poze, nou ta renmen poze, si tout bagay anba kontwòl, poukisa pri petwòl la deja monte ak 20 pousan? Poukisa plizyè baz militè ameriken frape? Poukisa dwòn bon mache, tande byen wi, dwòn bon mache ap kraze defans ki vo milya de dola? Jodi a nou pral analize sa yon ansyen kolonèl ameriken di sou lagè sa a. E nou pral gade sa sa vle di pou Etazini, Izrayèl, Lachin, Larisi, Iran, Ewòp e menm pou ti peyi tankou pa nou. Se pa yon videyo emosyon. Nan analiz sa a, nou baze sou deklarasyon Kolonèl Douglas Macgregor, yon ansyen kolonèl lame ameriken ki gen plis pase 28 ane eksperyans militè. Li te yon veteran lagè Gòlf la, lè ansyen prezidan Bush te ale ann Irak. Li se yon ansyen kolonèl lame ameriken ki gen anpil konesans. Li fè analiz estratejik entènasyonal. Sa a se analiz je klere ke m pral fè ansanm avèk nou. Premye bagay pou nou dwe wè se kisa ki rive vrèman. Dapre entèvyou, nan premye jou yo, Iran ta frape, tande byen, Iran gentan frape 27 baz. Gen pò ak enfrastrikti militè ki gentan vize. Gen enpak sou enfrastrikti petwòl. Dwòn ak misil itilize teknik ke nou rele decoy. Konsekans, m ta di w se yon fo sib pou twonpe defans. Sa vle di kisa? Sa pa yon ti echanj misil. Sa sanble ak yon lagè rejyonal ki deja depase de peyi sèlman. Si baz nan Emirat Arab Ini, Latiki, oubyen lòt kote nan Gòf la rantre nan kesyon an, lagè a p ap bilateral ankò, lagè a pral rejyonal. Tande byen wi. Lèzetazini gentan pèdi lagè a. Men medya a p ap di w sa, men w ap tande l nan Doktè Frantz Lamour Show. Kòman m fè m di yo pèdi lagè a deja? Se paske lè w prale nan lagè gen de bagay ki enpòtan, genyen taktik, genyen estrateji. M pral pale de sa talè pou m fè nou konprann diferans lan. Lè w pral nan lagè, ou genyen yon objektif byen detèmine. Depi w rate objektif la, kounye a la w pral nan ajisteman. Depi w rate objektif ou, ou gentan pèdi lagè a. Daprè sa mwen tande Prezidan Trump di, li ap mande pèp Iran an pou yo pran kontwòl peyi yo. Nan tèt yo, yo te panse, Izrayèl avèk Lèzetazini te panse, yn fwa yo fwape lidèchip Iran an, pèp la ap soulve pou ranvèse rejim nan. Objektif sa a pa reyalize. Malgre apèl ke yo fè a pèp la pou yo soulve pou ranplase rejim nan, okontrè, yo vin fè lamò lidè sa yo, patikilyèman Ayatollah Khomeini, yo vin fè l vin tounen yon mati e kounye la moun yo menm ap adore l. Paske nan, tande byen, se pa yon lidè politik. Lèzetazini konnen sa l ap fè a la se yon bagay ki piman politik, se yon bagay ki piman teyokratik, yon bagay relijyon. Sètadi, lè w frape relijyon yon moun, se èt li ou frape. Moun yo pa non sèlman wè a moun ki mouri yo tankou se politisyen, yo wè se òm relijye ki kwè nan relijyon yo. Lè w vin nan yon peyi ou kraze, w ap bat pou kraze relijyon yon peyi, ou panse pèp la pral leve kont moun sa yo? Non. Yo ka leve kont yon politisyen, men yo p ap leve kont relijyon yo paske se sa ki nati yo. Donk, yo gentan ap pèdi batay la. Iran atake plizyè baz, kòm mwen gentan di ou, e baz sa yo, kisa yo pral fè? Yo pral redwi enfliyans Lèzetazini nan Mwayen Oryan an. An nou gade pwoblèm defans ki koute anpil lajan avèk atak ki koute bon mache. Youn nan pwen ki pi frapan, dwòn bon mache ap defèt sistèm defans ki koute milya de dola. E avan yo tande Prezidan Trump ap plenyen pou l di konsa ke Prezidan Biden, ansyen Prezidan Biden, te bay majorite misil ke Lèzetazini genyen a Ikrèn pou batay avèk Larisi. Tande byen, pou batay avèk Larisi. Kounye la a, si pou Lèzetazini kontinye batay k ap fèt nan anlè a, fòk li gen misil. E misil sa yo koute anpil lajan. E misil pa Lèzetazini yo koute dè milya de dola. Sa se yon revolisyon nan lagè modèn. Paske pou kraze yon dwòn, tande byen wi, pou kraze yon dwòn ki koute 20 000 dola, ou ka oblije itilize yon misil ki koute yon milyon. Ou pa ka soutni sa a lon tèm. Donk, an nou di Iran gen ti dwòn li yo ki koute 20 000 dola. Pou Lèzetazini avèk Izrayèl kraze yon dwòn an Iran k ap vini nan Izrayèl, yo depanse yon misil ki vo 1 milyon dola. Ou pa kapab kenbe yon demach konsa a lon tèm. Donk, si lagè a dire plis, plis lagè a dire, plis feblès Lèzetazini ap ekspoze. Donk, si lagè a dire davantaj, lojistik ap vini pi enpòtan pase fòs. Tande byen wi, si lagè a kontinye, lojistik ap vin pi enpòtan pase fòs. Donk, si lagè a te fini paw nan premye jou yo, Lèzetazini genyen, men pliske lagè a kontinye ap kontinye ap fèt, lojistik ap vin pi enpòtan pase fòs. E kolonèl la di yon bagay enpòtan, Iran sèlman bezwen siviv. Ameriken ak Izrayèl bezwen domine. Sa se de objektif diferan. Ok, sa se de objektif diferan. An nou antre kounye a nan ekonomi mondyal la. Ekonomi mondyal la rantre nan kesyon an tou, li rantre an je. Pri petwòl nan Ewòp te louvri prèske ak 20 pousan pi wo ke sa yo konn abitye peye. Sa se sèlman sou baz pwobabilite. Imajine pou yon moman, yo ta detwa Òmiz lan fèmen, Suez Canal la, kanal Suez la vin enstab. Donk, detwa Òmiz lan se la gen anpil trafik, anpil sikilasyon ap fèt nan tout peyi ki dan lemond. Si 2 bagay sa yo fèmen, fèmti sa a, ok, si w ta fèmti detwa d'Òmiz, Suez devyen enstab, ok, rafinri nan Arabi Sawoudit ap fwape. Barik la ka pase a 100 000 dola fasil. Sa vle di, kisa? Enflasyon pral monte. Lè enflasyon moute, pwoblèm, anpil pwoblèm pral poze. Chèn apwovizyonman manje pral diminye, pwoblèm transpò, pwoblèm manje. Lagè modèn pa sèlman militè, lagè modèn li ekonomik. Donk ekonomi mondyal la kòmanse ap frape e plis gè a ap kontinye, ekonomi an ap kontinye frape. Èske Ameriken gen estrateji? Tande byen wi, èske Ameriken gen estrateji? Resamman nou gen yon leson ke nou pa aprann. Ameriken depanse prè de 2 trilyon dola pou konbat Taliban yo an Afganistan. Ok? Yo reziste, yo siviv, malgre tout zam modèn ke Lèzetazini genyen. Finalman, sou prezidan Biden, yo oblije fè tout moun retounen lakay yo. Militè retounen lakay yo, retounen lakay yo. Nou depanse prè de 2 trilyon dola, men pou anyen. Donk, èske Lèzetazini gen estrateji? Tande byen, gen yon diferans ant taktik ki pou genyen batay e estrateji ki pou genyen lagè. Kesyon an, èske Washington te planifye pou yon lagè long? Asireman non. Yo te panse ke yon fwa yo kraze Ayatollah Khomeini, yo kraze lidèchip la, pèp la ap soulve, pèp la pa fè sa. Oswa èske yo te panse ke operasyon rapid t ap pote chanjman rejim nan? Si objektif la te quick war, yon lagè rapid, reyalite a sanble diferan. Lè yon lagè vin long, opinyon piblik la chanje, opinyon piblik la vin bouke. Olye yo egziste, alye yo, eskiz mwa, alye yo egziste, ekonomi soufri, advèsè yo adapte. Tande byen wi. Lè yon lagè vin long, opinyon piblik la chanje. Alye yo egziste, ekonomi an soufri, advèsè yo vin adapte yo. E pandan sa, kisa w konnen k ap rive? Nou gen Lachin ak Larisi k ap gade epi y ap chofe. Yo kite Lèzetazini ap pèdi fòs. Yo kite Lèzetazini ap pwolonje pou sèvi avèk misil ki koute plizyè milyon de dola, epi yo menm yo la. Poukisa Lachin, Larisi, Iran enpòtan nan gè sa k ap fèt la la? Gen yon gwo pwoblèm jewopolitik nan sa k ap fèt la la. Tande byen, Iran se yon manm yon òganizasyon rele BRICS. Lè BRICS fòm yon blòk, yo fòme yon blòk enfliyan e yo fè yon ekspansyon grand ekonomik emèjan. Si BRICS la fòme yon blòk enfliyan an ekspansyon de grand ekonomi emèjant. Donk, inisyalman, yo te gen Brezil, Larisi, Lend, Lachin e Lafrik di Sid. Yo kreye pou pwomouvwa le devlopman ekonomik mityèl e kontre la dominasyon oksidantal nan gouvèneman mondyal. Donk, tout peyi sa yo rete la. Donk, yo reprezante 40 pousan nan popilasyon mondyal la, pati BRICS la. Donk, gwoup moun sa yo, yo pwone yon òd mondyal miltipolè, yon komès ogmante, akri. Depi 2024 ak 2025, yo vin gen lòt manm ki antre nan yo, Lejip rantre, Letyopi antre, Liran, Larabi Sawoudit, Lèzemirat Arab Ini, Lèzemira Arab Ini e Lafrik di Sid. Donk, li fè pati Belt and Road Initiative. Belt and Road Initiative. Sa vle di, Lachin gen enterè, Larisi gen enterè, Iran gen enterè enèji. Donk, si lagè febli enfliyans ameriken nan rejyon an, sa ouvri pòt pou yon nouvo balans pouvwa rantre nan peyi a. Tande, nou genlè pa konn sa k ap pase la. Mezanmi, m pral fè yon emisyon ansanm avèk nou pou m montre nou kòman Lèzetazini pral pèdi pouvwa l. Nan jou k pral vini yo la. Tande byen wi, lagè sa w wè k ap fèt la la, se yon gè denfliyans rejyonal. Donk, sa ka make fen yon epòk dominasyon. Ameriken se dominasyon. Sa pa vle di Ameriken pral fini, men sa ka vle di monopòl la ap diminye. Paske lè moun BRICS yo rantre nan goumen sa a, eyy! Danje pou Lèzetazini e Ewòp ak Gòf la. Ewòp pa sanble prese rantre dirèkteman nan sa k ap pase a. Peyi ki nan Gòf la, nan Gòf yo, ap jwe de bò. Tande byen, y ap jwe de bò. Yo pa vle Iran tonbe nèt e yo pa vle lagè elaji non plis. Tande byen, yo pa vle Iran tonbe nèt e yo pa vle pou lagè a elaji. Men kisa Iran ap fè li menm? L ap frape baz yo pou lagè a ka elaji. Donk ou gen Iran la k ap siviv. Pandan Iran ap bat pou l siviv, paske chanjman rejim nan pa ka fèt, se te objektif la sa, sa k pral pase kounye la? Lèzetazini ap depanse lajan, l ap depanse zam, epi l ap afebli. Epi lè Iran, si Iran a Larisi, avèk peyi BRIC yo rantre nan bagay sa la, ou genyen gè mondyal ankò wi la. Mezanmi Ayisyen, sa sa vle di pou nou? Bon, anvan m antre nan sa sa vle di pou nou an, tande byen, moun peyi Gòf yo, kòm mwen di yo, peyi ki nan Gòf la, yo pa vle lagè a kontinye pou l pa gaye. Premye kote ki boule, se kisa? Enfrastrikti petwòl. Dezyèm kote ki boule, se kisa? Ayewopò. Twazyèm kote ki boule, se kisa? Pò. Sa deja kòmanse. E si bagay sa yo kontinye ap boule, lemonn an boulvès. Mwen te di moun ki nan legliz kote m ap dirije, nan premye mesaj ke mwen te anseye sou onksyon Lespri Bondye, m te di yo, ane sa a, stoke, stoke, tout sa w genyen stoke, pa depanse. Paske pral gen gwo twoub nan mond lan. E yo kòmanse wè sa. Donk sa sa vle di pou nou? Ou ka mande, kisa sa gen pou wè ak mwen kòm moun? Li gen pou wè tout bagay ou menm. Si petwòl la monte, sa k pral pase? Le transport monte, la monnaie monte, lenflasyon kwasant pral kreye. E lenflasyon kwasant siyifi kisa? Rit dogmantasyon dè pri dè byen e sèvis ap akselere. Li pral antrene kounye a yon bès pli rapid nan pouvwa dacha de la monè. Donk ti ekonomi fwajil yo, yo pral premye moun ki pran kou. Se poutèt sa, konprann jewopolitik pa yon lisk, se yon nesesite. Manje pral moute, lajan pa pral vo anyen. Ou panse desizyon Lèzetazini fè ap pran la pou redwi nonm de kòb Ayisyen yo ka voye ann Ayiti se yon desizyon pa chans? Yo konnen yo pral nan lagè. Enflasyon pral monte. Donk, toutotan ke yo ka konsève lajan nan peyi yo, y ap bat pou ekonomi yo kontinye ap fonksyone, pou lajan pa sòti deyò, pou lajan ka sikile nan peyi a, pou redwi to enflasyon akwasant lan, kwasant lan. Nou genlè pa konprann sa k ap fèt la. An konklizyon, frè m ak sè m yo, lagè sa a pa sanble yon lagè kout. Li sanble yon tès andirans. Iran bezwen kenbe tèt. Ameriken, Lèzetazini bezwen montre dominasyon. Izrayèl bezwen sekirite. Lachin ak Larisi bezwen opòtinite. Lachin ak Larisi bezwen opòtinite. Kesyon final la se, ki moun ki gen plis kapasite pou kenbe pi lontan? Paske nan lagè modèn, sa pa toujou sila yo ki fò ki genyen batay la. Se sila a ki gen rezistans ki genyen batay la. Si ou renmen analiz je klè, san bri emosyon, abòne e kite nan kòmantè a kisa w panse. Ou panse lagè sa a ap dire konbyen tan? Èske w panse li ap elaji? Ann diskite sa ak respè. A la pwochèn, mèsi.